a jodi a. Nan verite a. Pitit mwen an, pitit mwen an. Respekte, respekte pitit mwen an. Respekte pitit mwen an. Ou menm ann ale. Ey, kote w prale? Ti pitit ou maleve. Poutan Bondye boule. Gason a va maltrete w. W a soufri pou tout lavi w. Mwen di non. Tiyòt bèl ti fi. Men gade Tiyòt, men kote Tiyòt, men gade Tiyòt. Fò w kapab koute manman. Fò w kab koute manman w, Tiyòt pitit an mwen. Sa m ap fè w pou. Mesye, kay chèlbè a, m sot bare, m sot pran. M ba ou pou tout, m ba ou, m ba ou pou tout sa m pot W ap fè boure l soti. Non. W ap fè boure l soti. Rizèz. M retire w lekòl. M retire w lekòl, w pa al lekòl ankò. W pa al lekòl ankò. Lè chèlbè ba ou yon kenbe nan men, m ap wè w. W ap pran l pou kò w. Manman rizèz. Mesye Tizou, ou kite yo kanpe w. Hein? Se pa derespektan? Kounye a men m ap soufle anlè tansyon m monte la avèk tout sik mwen la. Enben kite tansyon ban m sik la. Kisa w di la ou menm? Sik la m bezwen m fè dlo sik. W ap pase m nan betiz? Pa vre? W ap pase m nan betiz? Bon nan tout se menm. Bon nan tout se menm. Bann visye. Kote w pral la? Rete. Deyò kou. Anndan pa pou. Deyò kou. Deyò kou. Je chèch rizèz. Deyò kou. Ale, ale, ale. Al jwenn chèlbè w la, ale. Visye. Tizou, ou al kite yo kanpe w. Mwen menm, mwen menm. Oh oh, gade lè li. Ou kite matant mwen kanpe w. E pa ou m te di sa, e pa ou non. Non, m pa di ki kote w t ale non. Li kite w kanpe l, li kite w kanpe l. Men premye fanm wi, mwen pa gen taktik. Gwo sorèz, pa rantre yo di w non, y ap fout jwe w wi. Gade, li kite yo kanpe l. Kot sa la, sa la, sa la, li gen mannikèt la, li gen mannikèt. Mwen m pa ka konn ki sant bouch mwen genyen. M pa janm manje depi lòtrejou. M pa t dwe mouri mouri pou m fin a sa. Èske si se pa peche m t ap peche? Si m pa t ap peche, si Bondye pa t di deboutche tèt ou peche ou pa pral nan syèl, mwen k konn sa m t ap fè m. Mwen k konn sa m t ap fè m. Syèl, lavi sa w wè la. Ban m chita. Mezanmi o, Sanpevè ka m pran pwen pou m mennen. Met ba yo anndan non. Mwen m tèlman santi chalè. Ala bagay lè moun pa gen kòb. Si n te gen kòb, nou pa t ap fè tout wout sa a pye non. Ou wè mesye a mete nou nan mwatye wout. Li pa kite men nou fin rive. Chita non. Chita nan chòt la. Si n te gen kòb la, nou pa t ap fè tout mache sa. Enben, Bondye pa t kite nou soti lavil a pye. E si nou te soti lavil a pye, li t ap pi mal pou nou. Wi. Ou wè nou vin la, nou pa menm wè Bègòm. Tout jounen n ap mache, n ap frite. M pa di w se yon pwen mache Bègòm pran. Ou wè kounye a la manman m kòmanse santi m byen. M pa santi m byen menm non tout lè egzamen yo. M te santi sa nan ou wi Michou. Ou wè, m fini nèt. Enben kounye a w pral dòmi, paske w pa t dòmi menm. M ap dòmi, lè m fin pran rezilta m ap dòmi. Oh, fò w dòmi Michou, fò m chèche vye fèy pou m fè bouyon ba ou. Fò w dòmi. Wi, dòmi, fò m chèche vye kowosòl, fèy kowosòl. Si m pa ta jwenn kowosòl. Wi. M al wè sa k gen dèyè a. Ale non, mwen m ap fè yon ti koze la toujou. Ki nèg k ap fè travay sa la menm? M pa gen pyès anyen m met sou mwen la non menn. Gade mesye, rad m achte byen chè wi menn. Rad m achte, m achte yo tèlman chè nan men Jera menn. M tèlman achte rad sa yo chè nan men Jera. Konnen m pap ka fè jènjan ankò non. Sa m pral fè la menm? M pèdi rad yo. Wè, si m te wè nèg sa, m t ap koupe tèt li. Frankman. Mesye! Moun y al lavil yo pa janm vini. Enben, e sanble y ap tou ret lavil la, yo sanble y ap tou ret lavil la. E se pa de mal ke m pa fè mal pou matant mwen non Jezi. Enben pito matant mwen mouri l fini avèk bagay sa. ke matant mwen mouri. Si matant mwen mouri, tout bagay ap fini nèt, tout bagay ap fini nèt. L ap sispann pase mizè. Ooh. Matant mwen pa bon menm non, matant mwen pa bon menm non. Swa jan matant mwen al lavil sa. Pito matant mwen te mouri, li mouri, chante antèman epi yo fini avèk bagay sa. An bègòm. Pito li te mouri bègòm. E pa vre. Kounye a la bègòm konsa w bezwen mouri la bègòm. E pa vre. E kè m ki fè m mal pou ou wi matant. An ou te vini ou anndan m pa konnen. Konsa w bezwen pou m mouri. Se kè m wi ki fè m mal pou ou wi matant. Kè m ki fè m mal pou ou wi. Wouyy enben bègòm pitit. Si kè w fè w mal pou mwen se pa mouri pou m mouri. Poukisa w pa priye Bondye pou mwen pito pou bagay yo chanje pou mwen? Si bagay yo chanje, ou menm tou w ap gon chanjman. Men si m mouri bagay la ap vin pi rèd pou ou pitit gason. E pa vre. Oh. E kòman y ap pi rèd pou mwen an? Bon se mwen k ap chawoye tout jounen nan tout raje pou m ba nou manje epi si m mouri bagay la p ap pi rèd pou ou bègòm? Non mwen menm se delivrans m bezwen pou ou pase twòp mizè. Ou pase twòp mizè. Men delivrans la pa ka lanmò bègòm. Delivrans la pa ka lanmò. Gen de mizè moun ap pase sou tè sa, pito se mouri ou te mouri ou fin a sa wi. Ah. Sa w di a, ou di yon gwo koze vre men gen yon pwovèb ki di toutotan gen lavi gen espwa. Pito nou gen espwa pito. Ou wè sa m di w lan, toutotan gen lavi gen espwa. Oh Bègòm! Kote w te ye? Hein? Kote w te ye la? Ey, m te anba a, m t ap ede manman ti bononm fè yon travay. Bon dat nou vin la nou pa wè w. Non, kot manman ti bononm nan m te ye wi. Gade, kò w fè sèl. Ou pa benyen depi lè nou pa la. Epi Bon, sa k pi enpòtan an m pa fè l epi kote se benyen m ta pral benyen. Bon manje pou m manje pou vant mwen plen m pa jwenn li, w ap vin pale m afè benyen. Epi ou wè w bezwen mouri si m mouri men mouri. Ebyen lè w di sa matant, ou konn la m konn fè nenpòt 5 jou san manje wi. Men bagay yo pa menm jan bègòm. Mezanmi manje, manje pa veritab bagay ou bezwen pou viv non bègòm. Ou ka fè yon jou pa manje. Men mal di yon bagay. Hein? Sa konnen bègòm di pito m mouri wi, kite m te mouri wi. Non, e kè m ki fè m mal pou ou wi. Kounya la kite Michou te mouri tou. Non, m pa di sa, m pa di sa. Ou menm a Michou nou mèt rete mwen mèt mouri. Non, kè m ki fè m mal pou ou wi. Ebyen ok pitit gason. Priye pou bagay yo chanje. Nou pa pote anyen pou mwen? Vin ale. M pote yon bagay pou ou. Mèsi. Wi. Ey, pale m non, di m non. Kala. Kala. Sa k ye la? La wi frè m. Ou te ba w aje a? Ok. Monchè, nèg ap chèche yon ti dlo la a, m al wouze yon tè plan diri anba la. Lè tè a sèch, m wouze yon ti dlo m ta. Se pou sa w kanpe m la? Oh, Kala, sa pou m gen ansanm avèk ou? Hein? Ki pwoblèm ou panse m ka gen ansanm avèk ou? Ou pa gen pyès pwoblèm avè m. Non monchè. Ah, ou vle di sa k te pase a la te ka ba nou pwoblèm? Dat m nan lokalite a la mezanmi, Kalabwa, bon ou menm m rekonèt ou kòm yon gran don nan katye a, ki pwoblèm m ta pral gen ansanm avèk ou? Si m gen yon pwoblèm la, se ou m te ka tcheke. Ebyen, m ap di w sa byen. Kòm kounye a, m vin konprann bagay yon lòt jan, m ka bliye tout bout sa k pase, men si m t ap kenbe moun nan kè, gen ou menm, gen sanzave, san sa ki rele Chè Èlbè a, monchè, m pa t ap bay pyès moun nan zòn nan menm valè, paske pou sa m pran anba nou. Nou pa respekte lè moun fè nou konfyans, lè moun rale kòb li ba nou avan travay, nou pa respekte sa. Kounye a kòm m wè se mwen nou ka fè sa, m reziye m, m koule. M kite tout bagay pase. Men m pa ta swete menm sa n te fè m yo pou yo tounen. Monchè, kalabwa, monchè, mwen m pa ka gen pwoblèm ansanm avè w. Antouka, si gen yon pwoblèm lakay ou, se mwen k ap konnen. Yon lòt moun gen yon pwoblèm tou, se yon sèl la nou ye nan lokalite a. M pa kwè se pwoblèm m pral gen ansanm avèk ou. Ou konprann? Monchè, antouka, m espere pou konprann ou, men M swete nou chanje karaktè. Enben, pa gen pwoblèm non. Paske depi w lage karaktè w atè, menm timoun piti ap mache sou ou. Enben, mèsi kanmenm. Enben oke. Enben, dakò. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Enben oke. Enben, n ap fè wout la ansanm, ba yon ti dlo. M ap kontinye ale, m ka ale. Enben, ale. La. Enben oke. Oke, dakò. Tizou! Tizou! Mwen vin lakay ou jodi a. Li vini, lapli ap tonbe. Sa non. Gade sa k fè tan an pare konsa. Pa okipe w, mèsi. Lapli ap tonbe, jodi a tonbe. M te di w m ap vin lakay ou. Oh, sa w gen la, w ap fè m wont. M te di w m ap vini. Kote kot manman w? Manman m vini wi. Li te vire deyò a la, l fè kèk travay. Di m non, kòman bagay la yo ye la? M fin konpoze la pitit mwen e kounye a m strese. Bon, bon, kòman? Bon fini. M ap tann rezilta, ou konnen. M leve la maten an la, se a egzamen an sèlman m ap panse. Ou fin konpoze leson an, panse a egzamen. M vin la, se yon bagay m vin pale avè w la wi, ranje pye w. Sa l ye? Ou gen pwoblèm? Ebyen m tande non w fin gaye nan katye a nèt. Depi yè m vini an se yon sèl bagay, m tande w renmen a chèlbè. Oh. Moun sa w toujou sou fè fèzè mezanmi. Pale m byen wi. Ou konnen zanmi m ou ye, m pap kache w. Chèlbè e ti gason m t ap pale, ou pa konnen jou m te al lakay ou a? Wi. Men w pa t di m ou renmen avè l. Moun yo, moun yo nan lari a. M pa t renmen avè l non, m te di w m renmen l. Sa vle di w renmen avè l? Pa pale fò pou moun pa tande bagay sa. Kounye a la, manman m pa vle bagay la. Men menm mwen m renmen l. M renmen l. Ti se pa timoun ou ye? Ou fèk al nan sètifika ou gentan nan bagay renmen. Mwen m pa konseye w ditou non, si w ka kraze sa, kraze sa. Paske se timoun ou ye, ou fèk al nan sètifika. Bon, ou pa ka itil tèt ou anyen. Manman w la, manman w gen ti mwayen l ap ede w. Rete lekòl, pou w wè si w te ka fini lekòl la, lè w fini lekòl la kounye a la. Lè w nan yon nivo avanse, ou ka renmen. Timoun ou ye m pa konseye w frè m. Mwen menm m ap rete lekòl. M ap rete lekòl monchè. Epi tou pitit, ou lekòl, moun yo pa menm lekòl menm. Si w te yon moun ki te lekòl ou te fè l. Li te lekòl wi, li pa rete lekòl. Li te lekòl, li pa rete, enben kounye a la, lè w lekòl ou pran yon moun ki pa al lekòl. Te kwè l ap fè w pa janm al lekòl ankò. Kounye a la, l pral pran w fè fanm kay li. E vre, m pa dakò. M pa kwè l ap fè sa. Li renmen m wi. Li renmen w? Li di l renmen m anpil. Moun nan pa fè w anyen. Mwen m pa renmen l. E zanmi m ou ye se byen m ta toujou renmen pou ou. Jan w wè m di w la, si w wè w al pran l la, talè la l pral di w pa al lekòl ankò. Li gen dwa di w mete w chita anndan pou fè manje pou li. L ap fè w pa janm al lekòl ankò. Pou menm jan avè l. Si se te yon moun ki t al lekòl, m te ka di w bagay, men. Sa, li renmen manje anpil wi. Enben, l pral fè w fè chita fè manje ba li. L ap tann lè pou m fè manje pou li, m pa ka konn. Antouka, mwen menm, m pa konseye w. Mwen menm, se pitit malerèz m ye, m wè tout efò manman m ap fè pou mwen. E sa k fè w wè, m pran tèt mwen, gon yon seri de bagay m pa antre ladan yo, yon fason pou m ka ede manman m demen si Dye vle. Manman w ka gen mwayen jodi, yo pa konn kòman sa ap vin ye pou li demen si Dye vle. Pran tèt ou, sèl sa m te ka di w, pran tèt ou, ou pa nan bagay renmen. Si w ka kraze sa avè l, kraze l. Ou konnen si manman w konn koze sa, l ap tchwe w tou. Woy pitit li cho baton manman m ban mwen. Sa w di m la? Manman m konn bagay sa, li fache avè m la wi depi lè a. An palan kote li? Li pa la depi lè l fin ban m pli baton sa pitit li nève l fache. Mwen m pa konn, m pa konn sa m pral di. Antouka m pale w ou konnen mwen menm se zanmi m ou ye byen m vle pou ou. M pap rete non e pase m depase w toujou ap di m pa vin lakay ou. Ok zanmi m nan, m byen kontan wi, m byen kontan wè w. M gen veso pou m al lave la, e sa k fè m t ap ret jwe yon ti do avè w wi. Men m pral lave veso. Mwen menm tou, ou konnen granmoun sa tou fache avè m la, si m pa fè tout travay mwen la, baton. Kote Dema? Dema al pran men nou, konnen moun sa pran m jis. Depi lè m t ap al lavil la m te wè l. M sonje yo la wi, m poko janm wè yo depi lè m vini an. M te wè Bègòm tou wi, e li ki te ede manman m pot bagay yo ale. Ah ok, ebyen m ale. Ebyen ok cheri. Dakò. M pral wè w wi, m pral wè w. Wi, di m ki lè m te pase. Ok, salye Zòbòt pou mwen. Wi, m pap manke fè sa. Onè! Tolèmisan! Michou! Oh, ou nan kwizin? Michou pitit fi m. Kòman ou ye la? Ebyen, nou byen wi Michou. Nèg sot bò jaden la. M t ap boukannen yon ti mayi. Mesi pitit mwen. Se pase kote w. Ok, ok. Bon, figi a tou swe, wi. Ah, pa gen pwoblèm. Ebyen, chita non. Wi. Nèg t ap boukannen yon ti mayi la. Nèg manje, ou konnen, nèg sot bò jaden. Ou pa gen moun avè w. M t ap fè yon ti mache, ou konnen m vini an. M te pase, m te tou pase wè w, m t ap fè yon ti mache, m te bò ti zou a la. Ok, ok. Kounye a m te pase bò kote w. Pou m te di w mèsi anpil wi, ton Lèmisan, paske si e pa t ou menm, m pa ta pral konpoze sa. Se si, Michou, pa okipe w de sa. M di w sa, Michou, m te ka fè plis toujou, paske papa w te konn ede m anpil. Sitou m nan lokalite sa lontan, soti nan zòn kote m soti, m vin rive nan lye sa a. Depi m annik rive, e papa w ki te ban m kote pou m rete. M dwe w yo. Se paske m pa gen mwayen, m te ka fè plis pou ou toujou. Ah, antouka, sa w te fè pou mwen an la, li vo plis bagay. Paske si e pa t ou menm vre, jan demwazèl la te kanpe la, m pa t ap ka al lavil la pou m al konpoze vre non. Manman m pa t gen kòb. Bon pou nou vin la, kòb machin nou pa kont. Se nan wout machin nan mete nou, apye nou mache pou nou rive la. Sèlman yon sèl bagay m ap di w, Bondye pa janm bay pèn yo san pa gen sekou ladan l. Wi. Pou ta gen sekou, se pran chemen lekòl ou. Mwen menm sa ke m ta swete, kòm m te deja swete w li deja, ale nan egzamen pou pase. Men se sa mwen menm m ap priye. Se ta reyisi nan egzamen an, epi demen si Dye ve, kòm lè timoun nan desann sètifika, fòk ou ale, paske nan lye sa yo nou konnen nou pa gen lekòl segondè andeyò, fò w ale apre sètifika, pou w ale lavil. Sèlman mwen ta swete ke konpòtman ke w genyen pandan ou a lakanpay la, ke w al gen menm konpòtman sa a lavil la. Antouka, m pa ale twò lwen sou sa. Yon sèl bagay, se pase m ta swete pase. Men, m pa t mal konpoze, a vrè di, m pa t mal konpoze. M ap tann rezilta a. M ap tann rezilta a. M konnen Bondye kòmanse, Bondye ap fini. Men, m konnen sa. M konnen sa, se vre. Wi. Enben, m p ap rete tou, non. Talè, ban m poze yon kesyon, pitit fi m. Men, plan lavil la, fò w gentan genyen l, wi. Yon kesyon m pral poze w. Èske pou ale lavil la tou, sou kont ki moun? Ou pa konnen, ou pa gen moun ki pwòch ou? Bon, m pa gen moun, m pa gen moun. Kote m te desann nan, bon, m pa konnen. Moun yo pa t mal sèvi avè w? Yo pa t mal sèvi avè m, non. Men se fanmi manman w oubyen fanmi bò papa w, ou pa konnen? M pa konnen. M pa konn pyès fanmi papa m. Pyès fanmi papa w menm? M pa konn pyès fanmi papa m. Moun manman m, makomè manman m genlè li ye. Bon, pa gen pwoblèm non. Wi. M panse, m ap panse sou sa. Paske m gen kèk zanmi m gen lavil la. Ok. M ka kòmanse pale avèk yo depi kounye a pou m wè nan ki mezi yo te kapab ede m. Enben ok, tonnè mesye, m byen kontan wi. M p ap rete non, ou konnen m deyò lontan. Enben, dakò pitit fi m. M te kontan wè w wi. M te kontan wè w tou wi, tonnè mesye. Enben dakò, kontinye sou menm lanse a. Wi. Pa fè yon de seri de bagay pou manman w fache kont ou, dakò? Non. Ok pitit fi m. M ale, wi. Dakò, dakò. Timoun de nos jours, depi yo annik parèt, se renmen yo wè pou yo renmen. Yo pa wè lekòl. Men ti pitit la byen enterese a lekòl. Sèlman m swete l konn kote l kòmanse a e kote l bezwen rive. Ouh! Se pa lè si m demaye a m wè si m ka pran de grenn ladan l. Kote moun ki nan lakou a? Lina! Kote Tizou? Oh, kòman w ye la? Sa k gen la zòbòt, ou mache gwo solèy wi. Oh oh, m tande yon bwi, m oblije vin kote w la pou m konnen sa w gen. Kòman bri a, bri kisa? Ebyen chita nan pou ban m koze. Pale non, ou fè kè m kase wi, bri kisa? Se pa kase m fè kè w kase non. Fason w aji ansanm avèk pitit lan li pa bon Lina. Kòman? Ou pa ka ap maltrete pitit la konsa. Kòman w ta vle pou m pa aji avè l? On timoun ou mete timoun nan lekòl, lè w konnen se timoun lekòl ou gen epi yon timoun nan tout lari, nan bouch tout moun, timoun renmen sesi se lotbò alòske mwen mwen la m pa t konn anyen. Lè m vin konnen an mwen menm m aji. E plis ki fè m aji a, se de je m ki ban mwen, m kenbe l prèv a la men, se pa yo ki di m. Kounye a la, se mwen menm ki wè. M oblije aji. Epi avèk kiyès ankò? On vye ti gason ki san fanmi wi, ki lage nan peyi a wi, k ap vann moun maten wi. Se avè l. Ti Zwalan renmen, m tande yon chèlbè. M pa konn si se pou non an li renmen l, m pa konn poukisa, mwen m pa wè kisa ki ka atire M Tizou lakay ti gason an pou l renmen ansanm avèk li la mwen menm. Ooh! Mesye bonswa. Anmwey oh! Sa w fout bezwen la a? M panse ke w al lavil. Pa, pa vin pre m non! Non Michou, ban m di w. M panse ke w al lavil ou wè moun, ou ka konprann. Si w lage m nan dlo depi byen de tan, ou wè m fè chwa vin lakay ou. Se paske m bezwen antant avè w. Ki bagay antant w ap pale m la? Michou, pa bliye ke m renmen w anpil. Ki bagay? E pa timoun m ye? Michou, m prè pou m ede w. Ou ka ede m nan kisa? Michou, m ka ede w nan lekòl ou, nan tout aktivite kòmsi ou vle pran. Pa bliye Michou. An m ap kouri pou w ap pwoche pre m? Michou, sa m gen avè w? E pa zanmi m ou ye? Zanmi w? Answit ou se zanmi m, answit m vle mennaj ou. Ou konn sa k pase? Fè wout sa. Michou. M ka ede w, Michou. Ou ka ede m? Ban m ba w wè, Michou. Ou ka ede m nan kisa? Ban m ba w wè. E ou ka pa pwoche vin sou mwen an? Michou, a. M pa gen anyen avè w. Se yon bagay m ap ba w wè. Wè sa vle di wè? M gen mwayen. Wè la, si nou ta vle kòmsi pou yon lòt bagay la, n ka kòmanse ba yo, wè. M ka kòmanse ede w. Ou mèt gade. Wè. Michou, m ka ede w. Si manman w ta vle kòmanse fè yon bagay pou ou la, nan pòch mwen la, m pa bezwen al lakay la la, m ka kòmanse. Michou, renmen avè m non, Michou. Ou konn sa k pase? Mete w deyò nan lakou a. Ou kòmanse gate sanm. Ou wè si m te wè w t ap vin la, m te gentan antre, m fèmen pòt la deja. Poukisa, Michou? Ou konn lè m kanpe m ap pale a jèn gason bò isi a? Se nonm ou bezwen fè sal sou katye a. Non, e sa k fè m vin lakay ou, m pa konn anyen avè w. Pou m pale. Monchè, met pye w deyò. Michou. Ou p ap sòti? Jis kilè w ap konprann ke m renmen w? Kounya pitit, Timoun yo bay anpil pwoblèm wi. Si w okipe timoun sa yo, y ap fè tansyon moute nou, sik moute nou, y ap tchwe nou wi. Epi lè nou fin mouri se yo k ap nan pwoblèm. Rezon sa k fè m di w sa, se pa fason w aji avèk Tizou a, tout moun te ka reyaji konsa. Paske ou vin kontre yo ansanm. Se pa t moun sa ou te janm swete pou li vrèman. Se pa t jan de moun sa ou te janm swete pou l ta pran. Se pa paske ou pa renmen l pou l fè vi l, pou l gen yon moun nan vi l. Men se pa jan de moun sa yo pou l ta vin non sèlman pa vin lakay ou avèk moun nan, e l mache fè moun ap site non l. Se sa ki di a vrèman. Bon, m t ap touye m t ap touye l. Bon w wè jenòm ki rele Chèlbè a, bon se pa sa sèlman pou m ta fè l. M ta santi m alèz. Men non Lina, ou pa ka touye li. Paske se timoun li ye, gen yon jan pou pale avèl. M pa di se pa zanmi w pa zanmi l, men gen yon bagay ke w pa fè. Se pa reyaji pou ap reyaji konsa avèk timoun nan pou ap bat li. Ki timoun k ap kriye la a? Kwè pa pitit Ti Mazoun nan? Ti Mazoun! Ti Mazoun! Wè, pitit li ap kriye la a wi, e pa dat. Moun sa yo depi w tande yo pati la, yo lage timoun nan atè, y ap kriye, yo pati, yo pa tounen dèyè. Mwen m pa pral kenbe timoun mwen menm, m pral fè timoun jwe. Lè paran ap pale yo pa janm vle tande, yo pa konn anyen, se yo pa konn anyen, okipe timoun nan, se sa m pa ka konprann. Si e pou mwen la, l fèk kare ap kriye paske m pa pral souke pitit. Epi w ap di konsa ou t ap goumen avèk ti gason, ou pa gen dwa non pou ap goumen a jèn gason ki ap kriye avèk pitit. Fout li 2 kout sandal nan chak bò machwè li, m fout li yon kout sandal. Oh oh Lina! M retire sandal nan pye m pla. Ou pa gen dwa sa non. Oh oh! Paske w pa nan plas mwen. Si w te nan plas mwen, w t ap fè plis. Imajine w pou wè, ou gen Michou la, li renmen yon jèn gason, e w pa vle wè jèn gason an. Kòman w ap aji? M wè w ap pale m de lajan. Kòmsi lajan w lan ka achte mwen? E pa tout moun non lajan achte. Michou ban m di w, wè si m t ap achte w. E pa tout fanm lajan achte. Wè si m t ap achte w, m t ap pase kot manman w dirèk. M t ap al achte w nan men manman w. Kisa m ye w t ap achte m nan? Non, ou di achte. Sa vle di ou pa make a vann. Se sa ke m chache jwenn ou. Pou n pataje santiman nou. Monchè, pa gen santiman. Ni tou, lajan ou rale a pa ka fè m pè. Manman m p ap vann mwen. M tande w ap di si w t ap achte, ou t ap al jwenn manman m. Si manman m t ap vann mwen, li pa t ap pral pran mizè sa yo nan ba bouch moun. Ok, mwen menm Michou m vle mizè a fini. Ou genlè pa wè mizè manman ap pase? M vle mizè a fini. Se pou mwen. M vle mizè a fini. Ou mèt kite m nan mizè a, m bon nan mizè a, m byen nan mizè a. Ou pa wè jan mizè a bon pou mwen? Enben monchè, fè wout ou. Konnen nan moman non, se pa vle m pa vle wè jèn gason premyèman w ka evite. m ka evite Michou al pran jèn gason an, kisa m pral fè pou m fè l evite? Bon, bon, e mwen m tèlman pa vle wè nèg ki rele Chèlbè a, bon, nenpòt lè m ta kwaze avè l nan lari, m santi e vole m ta vole nan kòlèt li, m mouri nan kòlèt li. Ebyen Nina, kòman w ta pral fè wè moun sa? Pafwa w konn ap imajine moun nan pa bon. Se poutan, se pa vi jodi a ki, ke w ap analize, ke w vle viv, se yon vi demen. Sa ki enpòtan se pou te fè Tizou vini avèk ti gason an lakay ou. Gen anpil jèn fi wè pèdi nan lavi, ki ale al fè vye vi deyò a, mache fè pitit yo pèdi, se paran yo t koz yo pèdi. Pa bliye sa w t ap di. M p ap gen kouraj sa a non, pou Chèlbè vin chita devan pòt mwen. M p ap gen kè menm zòbòt. Matant! M p ap gen kè pou m ta wè ti nèg sa vin chita devan pòt mwen la. Bonswa mant Lina. Bonswa, kòman w ye? Ey pase mwen pase la m wè w wi. Kot Dema? Dema? Wi, kote w di kot Dema? Ey, m te avè Dema talè a, li di m konsa, yo bare Tijou nan piten vre. Kòman? Li di yo bare, ou bare Tijou nan piten. Èske w tande koze? Ou tande koze? Sa se koze timoun? Kijan m bare l nan piten an? En, konsa Dema di m wi, li di m ou bare Tijou nan piten. M pa t bare l nan piten, fèzè Dema ap fè. E vre? Wi, fèzè. Dema e fèzè wi Dema ye. M pa t bare l nan piten. Kounya se sa w vin konfime la? Non, li mande m kot Dema, m tou di l sa. Kounya la, jan Dema di w la la, konsa tou w ap fè non Tizou nan tout peyi a la ap mache, ap mache, ap mache, ap mache la, w ap mache di koze? Non, m p ap di bagay konsa, e fèzè m ye, fèzè m ye. Non, menm jan w vin di m li, e pa konsa w ap mache di tout moun li la a tou? M pa konn non bègòm. Non, m p ap di sa, m p ap di sa. De tout fason, m pa t bare l nan piten, oke? Michou. Fè wout ou! Jis kilè w ap konprann? Fè wout ou! Michou, pa bliye ke m renmen w. Tout kote w pase, toujou gen nan lespri w gon nèg ki rele Jera ki renmen w. W a mache di sa? Ti gason sa Bondye, m pa konn sa pou m fè. Li soti kote l soti m chita la l vini l gate sanm. Kounya gade pawòl li vini l ap di. Li vin rale lajan kòmsi lajan nan te ka fè m mache. Men non! Mizè sa mwen m ap pase a se pou mwen l ap pase yo. M pa kwè pou degouden moun te ka, degouden jèn gason kounya te ka fè m sezi. On sèl bagay m konnen, se paske manman malerèz ki fè li fè derespektan sa. On jou la jou. Andre te vin kote w la wi. Kisa w di li? M konnen maledve nou ye. Non, m di l ou pa la, m di l ou pa la, men m wè l fache wi. Sanble pou kòb ou te prete nan men l lòt jou a. M pa t prete kòb nan men l, m te gentan remèt li. Ou te gentan remèt li? M wè l fache, byen fache. Epi deplase nou, ou pa wè granmoun k ap pale la, ale non, deplase la. Epi w wè l kòmanse rakonte yon koze la, li p ap silans non. Wi. Ale non. Wi. Epi m konn kiyès ou ye. M konnen w pral mache nan tout lari a, ou pral fè moun pou Tizou. Depi m ta tande yon moun ta di, men yo tande nan bouch ou tèl koze fè tèl jan, m ap kwaze ansanm avè l. E pa vre. bezwen pale, m ap krabinen l. E pa vre. Mwen menm m konnen ki bwa m chofe. E pa vre, m p ap di anyen. Wè Dema, m ap kwaze a Dema. Kot sa l te gentan t al di w la la? Bon, li di m, m ale, m ale. Epi oke ale. Epi fè respè w. Ou tande sa m di w la wi? Epi piga w di se mwen ki te di w di non. Ou pa tande? Nan fèzè de kont yo ye. Bon ou vin di m ou di pou m pa di se ou menm. Kounye a kiyès m pral di ki di m lè m ap kwaze a Dema? Kiyès m pral di ki di m? Mwen pa di e mwen, m pa di e mwen. Ki moun m pral di ki di m? M pral mete chay la sou do yon lòt moun? Mwen pa di e mwen, m pa di e mwen. Bègòm kijan w ap pale la? Bègòm fè respè w bègòm. Bègòm fè respè w. Ale non, ou mèt ale. Men pinga! Humm! Bon rezibe, kite bègòm poze. Tande zòbòt, se jan w wè m di w la, mwen menm, ansanm avè ti gason sa a, monchè, nou pa monte menm bourik ansanm. Wi, eben sè m nan, m swete w reflechi yon lòt jan. Epi tou, ou pa gen pyès kòb la ta prete m yon 5 dola? Non, m pa gen pyès kòb la non. Ou konnen ti kòb m te genyen an te pase lavi m. M pa gen pyès kòb. Ou konnen m pa t ap gen pwoblèm avèk ou, si m te genyen m t ap ba ou. M konnen sa, enben oke. Mèsi anpil wi. Enben dakò. Lina fò w chanje wi m di w. E, m pa kwè non. Enben oke, m ale. Dakò. Dakò. Di, avan yè m vin kote w la m pa wè w. A e ou ki zanmi m monchè, lè m vin la nou ta pran ti chip nou achte, m pa ka wè w monchè. A gen nan peyi a papa, kòman fanmi yo ye? Mwen konnen tout moun la. Chip? Chip nan kisa? Enben Bòdi, lavi a se konsa l ye Bòdi. Se pou pran chip ou, ou pa konn kilè w ap mouri. Lè w di a kilè w ap mouri a, m pa konprann. Eksplike m byen. Mwen ou konnen mwen kounye a mwen m pa pran pati avèk ti, depi moun nan gen 19 an ou vye granmoun. Depi w gen 19 an, ou dwe gen 18 an a 11 jou. Depi w gen 18 an a 11 jou, moun pa mouri. Oh, lè w di m sa, m pa konprann. Ti mennaj mwen. Ti mennaj ou? Wi. Granmoun tankou w ti mennaj ou? Ah, bon, di mwen sa. Monchè, siveye w tande. Kòman siveye? Kote w jwenn ti mennaj 18 an an? Oh. Kòm m ap lage ba sa yo mwen. Enben, ba yo konsèy pito, tande. Konsèy kisa? Tout timoun 18 an, enben. Ou di ou fou? Timoun sa yo, se yo ta dwe lekòl toujou. Enben, granmoun yo lage yo. Enben, bon, di timoun yo fò bay kòb, bay kanè. An ki vle di, jan w ye a la, kisa w ka fè yon timoun 18 an? Oh, bon di ou. An granmoun tankou w. Bon di ou ye, bon di ou ye, bon di. Si w pa gason ankò, di w pa gason. Ah, mwen m reziye m pa gason. Men ou menm, ou pa ka fè anyen menm. Mwen, m pa ka fè a? Ah. Bòdi, mande konn W ap betize, monchè. Mande konn mouche, bòdi ou ye. Oh. Kote mi sa? Kote mi sa? Fatige. M pa renmen travay la. Kote mi sa? Oh, oh. Se yon ti nèg. Kote ka ban m yon kout pye la, papa? Fatige men. Sa te men, li bon jan yo. Sa gen paga. Konnen, kè poze. W ap mache? M sèlman pase la, ou konprann? Monchè. Bon, malgre w fè m yon mal, an menm tan w fè m yon byen tou. Paske lè fin bwè m la, m te gen pou m pase kote makomè zòbòt la la wi. E vre? M gen m ale. Zòbòt, manman Michou a? Pale avèk, wi, manman Michou. Monchè, tifi sa se yon ti fi m tolere anpil wi papa. M pa janm wè l nan anyen. Wi, m pa janm wè l nan anyen. M pa wè l nan lari. Yon timoun ki trè dosil e trè entelijan tou. A depi sou lè l, se konsa menm, se konsa. Men, Lina gen yon ti pitit lòt bò a la. Woo! Penbèch! M pa wè tankou ti pitit sa menm. Ou konn tande ti gason k leve kay kay tifi kounye a e tifi k ap leve pati. E mwen k pou di w, Tonè Misan, m konn jwenn li, l ap pase pik ap pike l. Malgre m al di granmoun sa, granmoun li pa kwè. Ah ou konn wè l tou? Oh! Bon, mwen menm etanke pèsonaj, m wè l a plizyè repriz. M sèlman obsève l men m pa al pot manman n rapò. Gen yon bann ti brenjenn, yo pral dèyè metye, yo pap fè anyen. Tout jounen mete rad sou yo dèyè fanm. Alò mwen kounye a ka bay kòb m ka lage ba yo. Bon, ou gen dwa pa ka lage ba yo, men ou ka ba yo konsèy pou yo aprann metye. Medam yo tou ou di 18 ans yo, ou menm se konsèy pou ta ba yo. Oubyen ou ta pale, oh, ou ka pale a paran yo tou. Paske m konn se homme de micro ou ye, ou ka pale a paran yo. Ye bon di, m di sa frè m. Timoun kounye a, fò yo fonksyone m di sa ankò. Timoun nan, defwa yo voye timoun lekòl, paran pa kapab. Alò mwen, mwen m la, fò m peye lekòl pou yo. Ebyen si m fin peye lekòl la, ye bon di. Fò m mete wi. Ou di sa, m dakò. Ou peye lekòl pou yo, men pou mwen ou pa ka fè anyen non. Epi sa w ta renmen fè avèk yo a, m swete w ta ba yo yon konsèy pito. Si w gen kòb la pou peye pou yo, ba yo yon lòt konsèy. Bon di, timoun nan fò peye lekòl pou li. M pa senpman drive timoun nan pou granmesi non mwen. M peye lekòl pou li, m bay kòb pou fonksyone. Ou konprann sa m di w la? Ebyen sa w konnen k rive? Mwen menm, m ta toujou ba yo bon konsèy. Sa k pase ki fè w ap jwenn timoun sa yo pou betize a, se paske paran yo lage yo. Si paran yo timoun sa yo pa t lage yo, yo pa t ap janm ka jwenn moun pou fè bagay konsa. Dayè pou mwen menm ou pa gason. Granmoun tankou w. Se paske ou pa gason Bòdi. Si w te gason sa w ap di a ou pa ap janm di Bòdi. M dakò sa w di a wi. Men, w ap jwenn a zo grann ou pi devan. Kòman pou devan an? Enben, mwen m di w sa. Timoun nan, timoun nan fò gen kòb, fò gen telefòn. Gen paran timoun k ap bat ou tou. Epi gen fanm nèg ou pran, jenn ti bredjenn ou pran, jenn ti bredjenn yo ap fè w kaka a chapè. Kiyès sa, mwen wi? Wi ou menm. Ou byen m di. Mwen m fè jido ta, m fè karate. Enben ok. Se ou menm wi. Se ou gwo nèg pou granmesi. Bòdi, mwen m di w sa, e si menm ye, Bòdi. Enben ok. E si menm ye, e si menm ye. Pa vin rele m, pa vin mande m konsèy tou. Ou konnen ou byen wi. Se ou konnen pou granmesi. Ou konnen timoun. Monchè, sa w ap fè se yon gwo bagay w ap fè nan zòn nan. Lè w wè jèn ti gengenn yo, ou oblije pale avè yo pou yo pa lage kò yo nan tchouboum. Men kanta pa Lina a, sa a, lajan pèdi. Lajan pèdi. Epi m tande l al nan sètifika la tou. Bon, Bondye pi gran, Bondye ka fè yon bagay pou li, la chanje. M pa twò rete non. Enben, pa gen pwoblèm non. Fò m al prepare m pou m al desann anba nèg kò a la pou m al fè yon bagay, w a konprann? Enben, degaje w. Enben, kenbe la wi. Kontinye, kontinye bay konsèy. Pou m wè si m ka rive kot zòbòt la, m ka fè ti pale avè l. Enben, oke, n ap wè, n ap wè tonè Misan. Dakò, pa gen pwoblèm. Tout moun konnen ti pitit sa pa bon. Tout moun nèt, yon sèl bagay. Se! Viv lewa, komè zòbòt. Ke l kontinye fè sa l ap fè pou pitit li a. Ke l fè l. Mimi sa yo la, nou chita la, nou pa jwenn lèt. Kounya m ka al achte yon bwat lèt ba nou la. Oh, flannè a. Oi, oi, Agia, sa w di te Ou se pawòl yo, papa. E pou kounye, nou flannè. Ok. E pou kounye flannè vye monchè. Sa fre!